ban m lòd yo. Nou t ap pale yo wi, m twò lèd. M al nan studio. Mwen te rantre ay. Nan kisa w ale silvouplè? Nan studio. Kòm nan studio w ale pa nan. Jan m wè a la, ou pa ta ka al yon bon kote vre, paske sa nan figi w la, pa ta ka nan studio tou. Ou wè se damou m damou la. Epi tou ban m di w rad sa k sou ou a pa p retire yo? Cheri, antann nou. Pa enkyete tèt ou byen bèl. Gadon tenten mesye. K ap vin manyen tèt mwen. Ou soumoun anpil. Ou pa konn sa w fè la? M konn sa m fè a paske w soumoun, si w te fè respè w m pa t ap janm leve men nan figi w. Ou soumoun. Kijan fè w ap vin manyen tèt mwen? Zanmi w m ye, ou rekonèt mwen? Wè, m sèmante 7 fwa, 77 fwa, 57 fwa. Ou wè sa w fè a? Sa e nan mouda w, m pa fout pè tenten w nan. Epi tou poukisa w te vin manyen tèt mwen? Si w pa t vin manyen tèt mwen, m pa t ap janm leve men m nan figi w non. Soumoun. M pa gen danje. M ta swete lè m ap kwaze avè w ankò pou retire rèl sa yo sou ou. Ou mèt tann sa k ap rive w. Ou mèt tann sa k ap rive w. Ou mèt tann sa k ap rive w. M pa pè sa yo. An bon kisa? E pa lè k fini tou, e pa nan wout ou ta prale, nan ki konvèzasyon pou m ye avè w? Ou tou sanble yon malfektè deja, w ap vin manyen tèt mwen. Ou gen pou wè. Soumoun. Wi, ou gen pou wè. Tonnè kraze m w ap wè. Gad kijan yon mesye soumoun. Aprè m kontra avè l, li manke m dega. Men jodi a m kontra avè l, li vin frape m. Kounye a m fout l yon souflèt, epi tou li di m m ap peye sa. Antoulèka, m pa pè grimas la, sa l ka fè m? Montre l rekonesan. Montre l kite maladi w genyen. Pou wè ou panse ale a lopital la geri w, men non, se Bondye menm ki geri w. Pase plenyen se pou te tou fini nan maladi an. Remèsye Bondye maten an. M ta renmen legliz la ka fè yon manifestasyon maten an pou l remèsye Bondye. Si w pa gen plan avè l maten an, leve men w pou w di Bondye mèsi. Remèsye l maten an. M ta renmen tande vwa legliz la k ap remèsye Bondye pou sa l fè. Pou sa l fè. Remèsye l, remèsye l, remèsye l. Pale avè l maten an. Menm jan lè yon moun ba w yon bagay, ou remèsye l. Men Bondye li menm, gen bagay li fè nou pa menm konnen. Remèsye l maten an. Remèsye l pou sèkèy. Gad kote m pran souflèt la. Pa gen danje. N ap kwaze. Kraze. Remèsye l pou jan ènmi an li detounen. Remèsye l. Ou menm, si w te Ayiti toujou lè konsa, zo pa t pou te fè bouton, men Bondye pase avè w. Remèsye l, remèsye l. Remèsye l. M ta renmen tande vwa legliz la k ap remèsye Bondye. Ou menm jèn gason. Mwen, pou tifi a oze leve men nan figi m, m ap fè l vye sa jodi. Chache, li di ba nou pafen, ba nou pafen. L ap ba nou pafen. Sa pase papa. M wè move la wi. Sa pase, sa pase. Monchè, bagay ki jwenn deyò a la gason. Wi, sa pase la menm. Mwen konnen jan m konnen. Manman an frèt. Bon demwazèl sou kote soti. Li leve men nan figi m. Tèt chaje. Anben. Yon ti dyalòg m ap fè avè l wi. Gason. Mwen menm m ap fè l konn kiyès ki gran. M gentan panse sa. M gentan wè se yon lòt mwazèl ou mete nan wout la wi. Antouka mwen, m ap bay, m ap bay, m ap bay dyab yo sèvis la wi paske. Paske m bezwen lajan la. Mwen ap fè travay la. Wi w ap fè travay la. Gason. M pap manje demwazèl la non. Kisa w fè l menm? Men, m ap fè l peye sa l fè m nan. M ap dejwe l. W ap dejwe l? Hey! Ann kòmanse fè bagay yo la. Mwen gen kòyòt. Nan bitasyon pa m, m pa manyen frèt non. Anfòm wi, kòman w ye? M anfòm, gras a Dye. Nou pa wè non? Non, depi lè n te fin pale a, n pa janm wè. E lakay ou m ta pral la wi. Se vre cheri? Epi tou e legliz m ap soti wi, ebyen sa n ap fè, n ap tou pale la? N ap tou pale la. Yon sèvis w ap pran nan moun pou li mete men nan vizaj ou. Mwen menm plen kòlè. M pa kache nou gason. Ou wè 3 granmoun sa ou wè la a? M wè youn anlè a tou wi granmoun. Ou pa bezwen pale gason. Kenbe pran gason. Li kòmanse non papa. Li kòmanse gason. Epi m te di w fòk ou al nan jèn, fòk ou priye, fòk ou ale sou montay. M te di w sa. E vizyon an li klè. Li klè, moun Bondye sere pou ou a, li la deja. Se sou montay la w ap jwenn li. Mwen pa konnen si se pandan w ap priye, l ap la tou, oubyen si se pandan w ap priye tou Bondye li menm l ap fè chemen pou w fè w rankontre ak moun nan, men moun nan li la. Men fò w pa dekouraje priye, paske Bondye pa konn manje kouraj moun. Gen de bagay ou bezwen se pou w rete nan lapriyè, se pou w fokis nan lapriyè, se pou jenou w fè w mal pou w jwenn li nan men Bondye. Pa dekouraje. Ou pa t ale sou montay la non. M poko ale. Men m te di w fòk ou ale. Fòk ou ale Martine. M panse m ap fè sa, paske se sou montay la l moutre m menm anba yon pyebwa. M ap fè sa. Fòk ou ale. Lè m wè w ankò nan jou yo, fòk ou di m ou te ale sou montay la. Paske m bezwen tout bagay chanje nan ou Martine. M pa vle figi w tris. Ou tande? M pa vle tankou lè m wè w pou m wè figi w vrèman make pwoblèm. M pa vle sa. Men m vle ou rete nan lapriyè pou Bondye rezoud pwoblèm ou yo. Mwen, pou m pa ta fè fanm sa peye sa l fè a, fanm nan gen malè, lave men l nan figi m. Kisa w voye dèyè l la? Se pa yon moun ou voye dèyè l wi? Non. Se matmwazèl wi. M pa voye l dèyè l. M di w 3 son wi m pa voye dèyè l monchè. Al chache, al chache, al chache, mwen se mwen granmoun. Al chache, al chache, mennen vini. Eh papa. Qu'est-ce que la? Qu'est-ce que la? Gason. Wi papa. Sa k pase menm? Gen de spektak fèt. M konnen w gentan wè bagay yo. Gen de spektak fèt avèk chwal mwen. Te la yè a, se li menm ki toujou la jodi a. Ou tande, fè Bondye konfyans. Li nan dosye w la. Se sa, ou konnen m te di fòk mwen jwenn ou pou mete m klè. Kòm kounye a e legliz w ap sòti fòk ou al lakay ou. Nou p ap rete, m panse n ap pran kò. Ebyen oke cheri, m kontan wè w wi. E m a di w sa k tonbe mwen menm tou. Ebyen oke, dakò pitit fi m. Dakò. Men kòmanse fè travay yo paske li pa tifi pa gen dwa pa ka derespektan leve men nan vizaj chwal la. Men balèn sa ba li lè l vini. Di l pou l kite l limen. Wi. Jiskaske l fini. Wi. Aprè 3 jou l ap jwenn rezilta. Tèt chaje papa. Louz! Louz! Mami, depi maten mwen pa vle soti deyò, sa k pase? Louz, pitit fi m, e pa depi maten ou pa soti deyò, sa w genyen? Ah, mwen menm santi m pa tèlman anfòm. Ou pa tèlman anfòm, depi maten ou pa leve, ou pa manje, sa k pase menm? Pale a manman w. Ah, m pa byen man. Sa w genyen, ou gen fyèv? Avanse vin jwenn mwen. Sa w genyen, ou gen tèt fè mal, ou gen fyèv, sa k pase? Sa w te manje depi maten? M pa manje anyen non. Ou pa manje, leve non, men gen manje deyò a. Ou ta leve ou manje yon bagay, benyen. Gen manje? Gen manje wi. M ap manje talè. Apre sa, kòman w ye menm? M anfòm wi, e ou menm? Se kote w te ye dous, pale a manman w, fon ti pale avè m. Avan yè m vin la, kilè sa, nan lè katrè aprè midi, m antre anndan chanm ou, m ap chache w, m pa wè w, kote w te ye? M pa t sòti non. Ou pa t sòti Lous? Bon m ap rele w, m antre anndan chanm nan, m ap chache w, m pa wè w, ou pa t sòti, kote w te ye? Bò lari a m te kanpe deyò a. Bò lari a? Wi. M pa renmen lè w ap gade m konsa non mwen. Men non Lous m alèz avè w e manman w m ye, pale a manman w. M pa t sòti. Vini Lous, vin pale a manman w, vini. M pa t sòti non mwen. E vre wi. Ou kwè si m te sòti m t ap di m te sòti. M pa t sòti. Atansyon papa, atansyon papa. Sa k pase papa? Ou genlè gentan ale la jan mwen la wi. Sa k pase menm? Li di w konsa, li di w konsa e balèn sa, w ap kite l limen, aprè 3 jou w ap gen rezilta a. Li di sa w te bezwen li l ap fè avè l. Ebyen gason, granmoun pa jwe non. Ebyen, se pa kalòt y ap bay moun? Men wi, y ap respekte moun, lè w wè yon moun nan lari epi voye kalòt nan bouch yo. Ebyen. Yo kenbe men yo. N ap fè l, n ap fè l. Si w ap, se yon sèvis w ap rann li, se pa mwen. Se pa mwen non k ap fè l. Se li k fè tèt li paske li pa t gen dwa pou l te gen men nan figi m. Wi papa. Ebyen gason, m gen yon bagay m pral achte deyò a. Lè m vini, m ap lage yon bagay nan men w wi paske m pral travay. Pa gen pwoblèm non papa. Ebyen oke gason. Ale, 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 ale. Anben la, an kòmanse ranje bagay yo la paske papa soti la, mwen menm fò m ret nan kay la la pou m ranje bagay yo. Li bliye, li bliye balèn yo, m etenn yo pou li la. Li te di kite sa limen, li pa limen aprè, l alimen aprè. Pa gen pwoblèm non. Anben, kòm deyò a gen bale, mwen pou m al fè yon ti bale deyò a wi. Paske lè m vin la wout la pa lanmè. Kòman Kòman pa janm gen ti gason k ap rele w nan lari a ditou? A Lous, ou gen yon lè gen yon bagay w ap kache m. Kisa l ye la man? Pale avè m cheri, m alèz avè w wi. Nòmal non, ti gason. Kote m ale, pa sèl kay Sofi m ale? Menm lè w al kay Sofi, nan laj sa w ye a, tout ti gason ap wè aprè mwen, y ap rele w wi. Enben si w pa janm gen yon ti gason k ap koze avè w, w malad, m mèt al lopital avè w. Genlè w mèt fè sa. Genlè gen yon pwoblèm. Ou mèt mennen m lopital genlè. Petèt si w mennen m lopital, petèt m ka jwenn kounye a. Men non, fò w alèz avè m, si ti gason ap koze avè w, m pa gen pwoblèm avè w, ou gen laj, ou gen 23 zan. Ou ka renmen Lous. Men m pa genyen, men. Men sèlman, m pa vle w kanpe nan lari pou w ap pale a ti gason nan lari, pou w ap pran pawòl nan men gason nan lari. Depi moun ap pale avè w, mennen l lakay ou, fè moun nan vin pale a paran w, vin chita la pale avè l. Lè sa l ap gen yon respè. Li p ap ka fè w nenpòt bagay, men se nan lari ou kanpe w ap pale a moun nan. Li gen dwa pran w, l betize w, li pase w nan tenten, apre sa l vire do l l ale. E sa m pa vle pou ou cheri, lè m ap pale w e pou byen m ap pale w wi. Ebyen m pa di w anyen non men m pa genyen, men lè m genyen k ap pale avè m m a fè sa. Lè w gen w ap pale avè w Lous. Ebyen wi lè m gen k ap pale avè m E patnè sa frè Djo te di l te wè ou t ap bay. Ki frè Djo? Fèzè frè Djo ap jwenn avè m wi, frè Djo twò fèzè. An si w ap pase yon moun rele w fon ti kanpe frè Djo ap vini l wè w epi l gentan l gaye nouvèl sesi tèt kòdèy sesi. Wè frè Djo? Ebyen sa li ta di patnè sa t ap di w la pitit mwen l ap pale. Se yon zanmi l genyen m tande l pat wè depi lontan zanmi an genlè vini. Bonswa papa. Bonswa pitit fi m kòman w ye? Vin pale w, vin pale w, vin fè yon ti chita kote m nan la. Ase nou gen kèk ti bagay pou nou pale. Ou anfòm? Wi m anfòm e ou menm? Nou pa pi mal. E kòman sa ye menm? Sèzisi m wè w ap plede sòti souvan. Kisa k ap regle konsa? Ou ka pale ak papa w? Bon papa, se paske m gen yon pakèt aktivite m ap regle, sitou bagay legliz mwen. Epi tou, tan m te kouche, petèt m pa t gentan eksplike w sa, men m t ap eksplike w sa kanmenm. M te fè yon vizyon, epi m te oblije ale kot sè Ana pou m t al eksplike l sa. Men poukisa m se papa w, m nan kay la ansanm avèk ou. E m panse si tout fwa ou ta bezwen yon konsèy, se mwen menm pou ta mande m pitit fi m. Sa se yon mank de respè, kòman w konprann sa? Ok, m konprann ou, men se paske se, m te ka di l se yon fi menm jan pa avè m. Kòmsi gen de konsèy li ap ban mwen, m pa di w pa ta ka ban mwen yo non, men m pi alèz avè l, kòmsi li konn pale de tout sa yo ansanm avèk mwen. Se konsa, se konsa ou menm ou konprann li? Bon ok, m panse kounya l ap mye kounya, m pa konnen. M ta swete yon lòt fwa pou sa pa repete ankò paske lè se mwen menm ki papa w, m panse si w bezwen yon konsèy, se mwen menm ki kapab pote l pou ou paske m se papa w. E m pa kwè pou w kite m nan kay la, epi pou w sòti w ale kote yon moun, epi se aprè ke pou w ap di m ou t al kote entèl, ou t al kote entèl. Se avè m pou w pale premyeman, e mwen menm pou m kapab jwenn konsèy pou m pote pou ou. Dakò pitit fi pa m? Ok, m konprann, m panse kounye a m ap pale avè w pi souvan, dakò? M ta swete sa pa rive ankò. M te nan lari, m pral fon kouche, n ap pale aprè. Enben ale non pitit fi m, tande? Dakò. Dakò. M santi yon vif dezi pou m fè yon ti sòti nan evanjelizasyon. Paske otè a di, Jésus te confie une aide d'amour, utile et bénie jusqu'à son retour. M santi dezi pou m sòti nan lari an. Èske nou la? Pa Jòdani? Kòman w ye? Gras a Dye m anfòm wi e ou menm? Mwen menm! Oh manmi! Sa pa vre. E zafè moun yo ap diw map fè sitirèz pou ou e pa sitirèz map fè pou ou non sèlman e pitit fim ou ye m sipoze alèz avèw. Non e pa vre frè Jay manti lap bay. Ah wi, alò ou konnen gen kèk jou nou pa fon ti chita, nou pa pale ditou. Pa rapò avèk aktivite travay ou, lè w sòti, ou rantre trè ta, e mwen menm tou, sa vin pèmèt aske nou pa wè pou nou pale. Men kòman w ye menm? Bon, w konnen, Ezekyèl, fatig, travay di, do a menm, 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 se pa pale. Do a toujou ap fatige w, m konn sa. Men papi, li ta bon pou n ta kreye yon lòt aktivite paske lè w ap travay avèk moun, ou prèske pa gen jou. Menm ke w ta santi w fatige men kanmenm fò w leve, donk pou ta kreye yon pwòp aktivite pa w. Sa w Wi, n ap panse sou sa wi. N ap panse paske se laj k ap monte e yon lè n p ap ka travay avèk moun ankò. Egzakteman. N ap panse pou n fè sa. Ou konnen frè, bon sa ka rive frè Djo pa vle wè m tou. Men m ka fè frè Djo, frè Djo, frè Djo poko konn kiyès ki Louz la. Frè, m ka fè frè Djo rete. M pa vle w di sa tou non, ou sipoze respekte frè Djo. Ah men, bon l pa respekte m pou m respekte l. Li respekte w, nan kisa li avè w, èske l joure w? Oh bon, frè Djo ni kon moun ap pale epi l gentan gaye nouvèl bay papa m, si tansyon te lage papa m atè la kounya l t ap di mwen k touye granmoun nan. Tèt chaje. Sa e pa Jessica? Oh! Te byen jwenn, te byen kote cheri pral kraze manzè la.